Mezanmi, emisyon paw la rantre lakay ou, se konsa nou parèt an chèlbè. Ou sou L'honneur à la parole, pa bliye se emisyon paw la ki rantre nan lè sa a. Mezanmi, nou kontan pou nou ansanm avèw, nou konnen chak fwa lè sa rive, e se emisyon paw la, L'honneur à la parole, pa bliye emisyon sa a, li fè pase sou radyo Fraternité FM, pa bliye se yon radyo k ap voye levanjil Jezi Kris la moute, e an kolaborasyon avèk DVTV. Wi, Daily Blessing TV, nou ap avèk Radyo Fraternité, n ap travay ansanm. Ou ka swiv emisyon sa a nan DVTV e byen si Radyo Fraternité FM. Se frè Martino ki la e se konsa frè Dimanche sanse off jodi a. Mezanmi, mwen pap pran nou nan kòb Island, se frè Dimanche ki la, ebyen li genlè pale menm jan avèk frè Martino, li pale. E avèk sè nou ki la li menm se yon zanmi ki pa janm fatige e li gen anpil moun k ap tann li, se sè Dalila. Sè Dalila, salye moun yo non avan n priye. Bonswa moun mwen yo, kòman nou ye? Bonswa tout moun. Kijan nou te pase semèn nou? Di a frè Martino, genlè frè Martino diferan de frè Dimanche. Jan m wè frè a di la, but nou konnen se menm sè Dalila nou an, se menm li menm nan, li pa diferan de Dalila Richardson, menm jan frè Martino diferan de frè Dimanche. So, se yon plezi pou n avè nou chak lendi nan menm lè a, kote nou pral brase lide nou. Nou pral non sèlman pataje lapawòl vivan, answit nou pral pataje konsèy yo pou nou. Mèsi tout moun ki te vizite nou pou semèn nan e ki te like, ki te apresye, ki te menm poze kesyon. Sa fè nou santi ou ankouraje nou. Kontinye envite moun, kontinye pataje, e konsa n ap rive pi lwen. M byen kontan pou m avè nou aprèmidi an. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou byenfè w yo, Jezi Kris, pawòl vivan w, Sentespri w ki ansanm avè nou. E nou desann nou byen ba pou nou di w mèsi e nan tout sa n ap fè pou nou adore w tou an espri e an verite. E nou leve emisyon sa devan w nan moman sa e w a ede nou, kèlkeswa sa n ap di kapab pou glwa non w e moun k ap tande va touche kè yo, yo menm yo va jwenn yon pawòl pou nanm yo. Avè nou kòm toujou, e nou priye w pou staff Radio Fraternité, li menm ki toujou la. Ebyen, beni yo, yo menm, yon fason espesyal, pou yo pa dekouraje nan travay la. E DVTV, menm yo kapab kontinye travay pou glwa non w. E o non de Jezi Kris nou priye w, e a li menm swa la glwa o syèk dè syèk. Amèn. Ebyen, mezanmi, nou kontan nou ansanm avè w, nou salye w nan non Senyè Jezi Kri. Kòm toujou, nou salye tout moun nou yo patou dan lemonn k ap koute nou. Jodi a, nou p ap lonmen non vil, nou p ap lonmen non peyi. Nou konnen kote w ye, n ap swiv ou. E nou gen yon rapò pou nou pral bay ankò pou nou wè èske gen pwogrè ki te fèt nan dènye rapò nou te bay, kote nou montre w nou konn ki kote w ye. Ebyen, mezanmi, kontinye pataje emisyon sa a, emisyon sa a, pa bliye ke li gen de volè ladan l, oubyen m te ka di de pati. Ebyen, premye pati a, kote nou pataje pawòl vivant, nou toujou pran yon vèsè biblik, nou medite sou li. Epi, sè Dalila nan dezyèm pati a, ki sanse li menm pale de relasyon, nou te ka di an un mot, savwa viv. Fason ke pou nou ede w nan tout fason, se fason pa nou pou nou kapab ede w viv lavi w pi byen. Paske sitou gen relasyon a Bondye, se li menm ki primòdyal. E dezyèm bagay la, gen relasyon avèk lòt moun ki sou kote w, ou pa ka manke sa. Se kòmsi yo tou de fè on sèl. Bon, nou kontan, ebyen, n ap di w ke jodi a, pawòl nou genyen pou ou, ki soti nan Sòm premye, vèsè premye. Pwobableman, nou tout ka di, a, se fasil, m konn sòm sa a, sa l pral di m de Sòm premye. Bon, mwen pa vrèman gen twòp bagay pou m di w de Sòm premye, men m ap mande w pou w kapab pran yon ti tan panse de li menm, de pawòl ki ladan l yo, sitou nan vèsè premye nan Sòm nan. E se sa ki bon nan pawòl Bondye. E chak fwa ou li l e ou reli l, se konsa ou jwenn yon bagay ke ou pa t pote atansyon. Pawòl Bondye se, yo te ka di se lanmè a ki toujou chaje. Ebyen, nan Sòm nan, li di, Beni moun ki pa mache menm fason a moun, te ka di a pechè yo. So, l ap pale dirèkteman avèk kretyen. Se avè nou l ap pale. Beni moun sa yo ki pa mache menm jan avèk pechè yo, oubyen ki pa fè menm bagay pechè yo fè, oubyen pa menm, te ka di, chita an konpayi, sa vle di pou pa chita an konpayi yo, sa vle di pa nan sòs yo, se sa sa vle di, pa nan sòs yo. M ta renmen w konprann sa. Sa pa vle di pou pa chita menm kote avèk yon moun ke ou konnen ki payen. Ou di, a, bon, moun sa m p ap chita menm kote avè w. Non, se pa sa l di. Li di pou pa rantre nan menm sòs yo. Sa vle di sòs payen an, nan sòs li ye a ou menm pou w pa ladan l. Ta renmen w konprann byen sa l di la a. Oke? N ap reprann, li di, Ere moun. Oke? Moun sa yo ki ere, ki pa mache menm jan avèk pechè yo. Chita ke w konnen gwoup moun sa a, sa yo fè, se zen yo bay. Se zen yo bay, se tripotay yo kanpe, ebyen ou menm kòm kretyen se dekole w. Ma, Ayisyen yo gen yon fason yo di w lage cha a. Ok? Nan tout fason, m pa bezwen site non pil bagay ke w konnen, m konnen yo. Ebyen, m pa konnen pou yon rezon oubyen pou yon lòt, paske lè pawòl Bondye ap pale, gen defwa w di yon pawòl, e pa pou di m te planifye l, m konnen e sa m pral di. Lè m di afè zen an, ebyen bon, se li ki pote nan bouch mwen, m te ka di nenpòt lòt bagay. So, tout sa w konnen m konnen yo, e ke nou gen konsyans, nou konnen yo pa bon, ebyen lè ou jwenn yon gwoup moun oubyen ou gen yon zanmi, ebyen se sou sa l kanpe, ebyen ou menm fò w detache w. An, si w rete, ebyen m ka di w pli fò ke pawòl Bondye. E gen yon seri de moun ki di, a bon, chak moun fè afè pa yo, zanmi pa gate moun, m ka fè bagay, moun nan fè afè l. Bon, sa se opinyon w, ou ka di sa w vle, men pawòl Bondye li di m detache m, lage cha a, ok, pa fè menm jan avè yo, ok. Bon, si w vle rete, bon, ou wè kòman si w te ka pa fè menm jan avè yo. Bon, m pa konnen. Ok, men li di ankò, e ki pa kanpe menm kote avè yo. Sa vle di, oubyen chita. Li di kanpe oubyen chita menm kote yo ye. Poukisa l di sa? Ou menm ki di bon, a, tout moun ka fè afè, moun nan fè afè l, mwen menm, ok, li ka toujou zanmi m, sesi. Men bon, m ka sèlman di, lè w di sa, ou sèlman fè m konprann ke ou pa suiv sa pawòl Bondye di. Ou pi fò ke pawòl Bondye. Pase li di, pa mache menm jan avè yo. Ok, sa vle di pa fè sa y ap fè a. Epi li di w pa kanpe. Ok? Epi li di w pa chita. Bon, enben, kounye a la, se ou menm ki ka di, si w pi fò ke pawòl Bondye, ebyen, w a fè sa w vle. Pawòl Bondye se wi, amèn e verite. E l konnen vre. Depi w chita ansanm avè yo, se yon ti moman ou gade w wè, si te zen y ap kraze, epi w gade w wè w nan zen. Ok? Ou wè w rantre nan zen an san w pa rann ou kont. Mwen menm, m ka di w m konnen sa m ap di w la. Gen pawòl ou wè ou pale avèk yon moun, se pa sa ou te gen entansyon pou fè, men se paske w la. Ebyen, se konsa ou wè menm pawòl ou di a, ou tande, o, ou te di, frè entèl, sè entèl te di, ebyen bon, ou nan zen. Mezanmi, nou p ap kenbe w twòp, so nou swete w ke ou revèse, ou repase vèsè a, e pran prekosyon a sa, paske si w kontinye li sòm nan, kòm mwen p ap li tout sòm nan, e l ap sèlman montre w ke ki benefis ki genyen lè ou fè sa, ou dekole w a moun sa yo, epi ou sou pawòl Bondye, li pral ba w tout benefis ke sòm nan eksplike ke ou pral jwenn. M swete w te konprann, ke Bondye ede w a konprann. Mèsi anpil paske w t ap koute. Nou kontan paske ou te avè nou, w t ap swiv. Ebyen, kounye a la, sè Dalila pral depoze sou ou nan konsèy ke l genyen pou ou. Ke Bondye avè w. N ap pran ti break mizikal. Ebyen mezanmi, sè Dalila vle pran yon ti poz mizikal. Ou konnen sè Dalila gen yon ti pwoblèm anglè. N ap pran yon poz mizikal an kreyòl, m t ap di. Li gen yon ti pwoblèm kreyòl. N ap pran yon poz mizikal, n ap retounen. E bon, si w pa tande mwen menm, bon, sè Dalila li menm. Ribrik pa w lan ki se konsèy sou relationship. E nou sot tande pa e frè Martino la, ki t ap ban nou tout ti konsèy sou kesyon pawòl vivant. Kounye a la, m konnen nou te, moun ki te la avèk mwen lendi ki t ap tande yo, e m swete ke nou te tande, nou te konprann. M ka toujou fè yon ti rezime de sa nou te pale lendi dènye, ki se te expectation on gason te ka gen ap espere, oubyen kisa on gason t ap sitou espere de yon fi, oubyen ap atann nan konpòteman yon fi, ke se swa mennaj, ke se swa mari, fiyanse. I mean, sa m ap di yo la, yo valab pou tout koup yo. Gen ki pi yon ti jan ka pi avanse, tou depan de nan ki nivo relasyon w ye avèk moun nan. Neyanmwen, so, li enpòtan pou w konnen yo, e sa pral pèmèt ou konstwi relasyon sou yon pi bon baz. E m espere ke tout ti konsèy nou bay nou chak lendi yo te ka toujou itil nou. E nan, byen ke m gen yon seri de kesyon, m resevwa plizyè kesyon, but kesyon yo, yo pa toujou ale avèk sijè n ap debat lan. E m resevwa yon kesyon ki di mwen, m ap reponn kesyon sa a lendi si Dye ve. E n ap fè yon ti deba ki yon ti jan pli long sou li, paske li mande yon ti deba. Neyanmwen, moun nan di m èske se sèl al nan restoran ki date, èske se sèl nan restoran moun ka date, paske majorite ka moun yo e al date, se toujou nan restoran, se toujou nan restoran. Lendi, m ap pote pou repons sa pou ou, pou mwen di w tout diferan kay, I mean, diferan tip de date oubyen de rankont ke w ka òganize ou menm pèsonèlman, ki pou pèmèt relasyon nou pa parèt twò boring, pou nou pa get tired. So, otomatikman moun nan poze kesyon sa, ou ka reyalize ke se paske tou senpleman moun nan santi l fatige a chak fwa l pral nan date, se toujou nan restoran l ale. So, li pa fòseman fòk se nan restoran. Gen plizyè lòt bagay ou ka mete ki pou mete, ou konprann, yon ti nouvote nan relasyon nou, nan date nou, pou l ka fè w toujou excited pou ale ladan l. Donk, jodi an, n ap fini avèk kesyon sa yon gason espere nan fi. Nou sonje lendi dènye, nou te pale de akèy yo, ki se pi bèl fason ou kab akèy yon gason lè li swa li mennaj ou vin wè w, swa mari w ap rantre sot travay, swa whatever kote l ap sòti an, men depi l ap vin rankontre avè w, pi bèl fason ou kab akeyi li se avèk yon bèl bon souri, yon large sourire. Mwen di li trè enpòtan, paske lè moun nan fin souri w sèlman gentan chanje imè li, gentan chanje tout konpòteman li, chanje reyaksyon li pa rapò avèk, espesyalman si l pase yon jounen ki te stresan. Lòt bagay nou te pale de gason menm jan avèk fi, yo renmen gift. Yo renmen kòmsi pou ap fè yo ti prezan, ti sipriz. Espesyalman lè w fè ti sipriz just because sipriz sa yo yo menm, yo pa, yo unexpected, yo pa te espere on sipriz konsa. Se yon bagay ki fèt san yo pa te plan li. Kounye a la, sipriz sa yo toujou fè plezi. Li, ok, li mande lòt bagay gason ap espere de ou, l ap espere kòmsi ou menm, especially pou moun ki kretyen, e menm lè w pa petèt mache nan legliz kretyen, but m konnen moun ki kwayan, ou kwè nan lapriyè, moun nan ap espere ke w priye pou li, toujou fè l santi ke w ap priye pou li. Lè w montre yon moun ke w ap priye pou li, se paske w care pou moun sa, se paske moun sa enpòtan pou ou, ki fè w vle priye pou li, paske w ta renmen tout bagay li ale byen. M te pale de pou ap fè elòj pou moun nan devan zanmi, devan pitit li sitou, e devan fanmi l, piblik li, bagay sa yo kab toujou ede moun nan pou l òganize tèt li. Pa egzanp, ou gen dwa ede l fikse bagay li sou reyalize biwo li, oubyen dokiman li, oubyen nan chanm li, bagay konsa si w ap viv avè l, ou eseye mete, ede l òganize tèt li, ou konprann, like, ou konnen w plase, w ap plase souvètman li, ou make sure rad li, soulye li, oubyen ou nan ofis li, ou ede l klase dokiman, ou ede l òganize tèt li, aprann li kòmsi pou òdone sa l ap regle. Li renmen tou moun ki, gason renmen pou ap pale de kò li, de body li, de fizik li, like w ap di aparans li, li renmen pale de sa kòmsi pou santi ke w fyè de nèg sa ke w genyen an. Li renmen ke ou voye ti tèks pou li lajounen. Li renmen pou tout tan se pa li pou l ap di w cheri let's go out, li ta renmen ou menm tou, ou di ah papi, ah cheri, fiyanse, whatever jan w rele l la, let's go out, when are you off so we can go out. Ou envite l deyò, sometimes li ap renmen ke si w ap travay ou gen kòb, ou envite l epi w peye, ou fè l ti sipriz sa yo ki espesyalman lè w konnen si moun nan fè yon djòb ki stresan e ke w konnen li bezwen yon ti jan relax, ou santi li konsantre twòp, ou santi li yon ti jan, you know, fistre pandan semèn nan, ou pran l ou soti avè l pou fè l relax. Ou konprann sa m di w nan? So, li enpòtan pou nou fè aktivite sa yo, gason renmen bagay sa yo. Lòt bagay gason renmen ankò, li renmen pou, sometimes pou bo li, lè w ba li, espesyalman lè w santi li gen sousi, ou santi gon bagay k ap domine li, ou santi gon bagay ki okipe lespri li, gendwa se travay, gendwa se yon pwoblèm familyal, gendwa gen moun tou ki tèlman patriyotik, pwoblèm peyi aji sou yo, Pafwa ou pase ou ba l yon ti bo sou fwon li oubyen sou jou li, li pa bezwen di se love ou ta pase, ou ba l yon ti masaj, lè ou wè l ou santi li fokis sou yon bagay, ou just pou l ka detann li, ti bo sa yo fè du bien. Ou ba l yon ti bizou sou fwon l sitou avè jou li, oubyen, you know, ou pase ou pran ou la pran men l ou bo l, oubyen ou pase tou, ou ba l yon hug, san w pa bezwen mande l si l oke, you know, san w pa bezwen di yon mo. Bon, ou konn reyalize, si w ap bezwen konnen si hug sa li itil, se paske lè w ba l hug sa, ou wè l pa menm anvi lage w, li pa vle kite w ale, se kòmsi w ap li nan lespri l, e ou santi hug sa yo, li remonte moral moun nan, ou konprann, li kòmsi, se kòmsi ou aji san w pa pale, e tankou l feel like ou t ap li nan mind li. So, li enpòtan pou nou ba yo ti bo, ti ankourajman, ou pase ou manyen tèt li. So, sa di yon pakèt bagay. So, li enpòtan pou nou fè jan ti jès sa yo, yo trè, trè, trè siyifiyan. Epi, ou ka toujou, gason renmen pou l santi li, kòmsi li itil. Lè w poze, lè w mande l pou l ede w. Pa egzanp, w ap mete yon bagay anlè, si lè w di cheri ede m non, ou ka ede m ankloure sa, piske li twò wo, ou konprann, ou ka vin kenbe sa pou mwen. Menm si w te ka fè l pou kont ou, men jis pou make l involve, pou pa kite l chita la, w ap regle afè w, l ap regle afè l, tout moun ap regle biznis yo. It's another way pou get involved. Si w lakay lan, ou gen dwa ap bay, w ap fè manje, ou envite l, se mari a madanm, l ap vin kote. Ba l, w ap di, cheri, vin non, vin ede m kale legim nan, oubyen set up the table, because I'm getting, the food is ready, so help me set up the table. Or get the kids ready. M ap fè tèl bagay, ou menm, go help the kids. Sa se pou madanm, like family. Si mari w ap fè manje, se pa chita, kraze pye w, li jounal, gade spò, gade nouvèl, you know, gade show pa w la, videyo renmen, oubyen video game, epi fi an menm ap do everything, but ou ka envite li, ou konprann? Menm lè se renmen renmen ou ka lakay li, pandan w lakay li a, you cook together, ou konprann, ou ba l goute, you know, se ti bagay ki kenbe nou close, se ti jès sa yo, yo kenbe nou kòmsi so close to each other. Li kreye yon, like, yon bagay nan mitan nou kòmsi, you know, so partner in crime ou, se zanmi w, li kreye yon bagay lakay ou ki fè nou rete atache to each other, e sa vin pèmèt ke you get comfortable to each other. So, I mean, youn avè lòt, li vin yon ti jan fè nou pi alèz, ou konprann? Li brize laglas, lè nou rete twòp, nou ekate. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Olye w di tann w ap vini, ede m fè sa, m ap vini pi vit. Ou konprann? So, li enpòtan pou nou fè ti jès sa yo, envite moun nan. Pafwa moun nan ka vire do, li wè w ap struggle. Men gen moun ki tèlman malonèt oubyen parese tou. You know, some people just, you have to ask. But some people just don't know. Ou konprann? Gon seri de moun yo just pa konnen pou yo ede w. But ou menm envite l, you know, pou li ede w, ba w ti kout men nan bagay konsa. So, m panse sa trè, trè enpòtan. E sa pote anpil, ou konprann, konplisite nan relasyon ke nou genyen a nou de. E li, lòt bagay gason renmen pou fè, gason renmen kòmsi ou pa pran, renmen pou apresye zanmi l, li pa renmen kòmsi pou pran zanmi l yo tankou se yon enemi, like zanmi l yo vin tounen rival ou, kòmsi w ap konpare tèt ou a zanmi l. So gason pa renmen sa ditou. Gason renmen ou respekte zanmi l, ou apresye zanmi li, e si zanmi l ta gon pwoblèm, menm lè w ta gon ti endiferans avèk yon zanmi l, so ou regle sa avè l apa, li pa renmen kòmsi devan zanmi l pou ap fè maledve, you know. Li renmen kòmsi pou fè yon bèl prezantasyon de li, li renmen santi paske li fyè lè l ap prezante zanmi l madanm li, mennaj li, fiyanse l. So li ta renmen tou, ou menm tou, sa l vle, fyète l genyen pou l fè l pou show, pou keep it up, pou kenbe l, de sorte ke pou moun pa di, eh, bèl gon fi la mezanmi, sa ou mèt lage lòt ti bèt kat pye bouch long nan epi e kenbe manzè. Moun sa tèlman maledve, fi an tèlman gen move jan men sa fè m pa menm anvi al lakay misye, sa fè m pa menm anvi hang out avè l, e depi fi sa vin la, li gate bagay lan. You know, so yo pa bezwen pou parèt tankou yon eleman endezirab, you know. Tout moun pa bezwen, lè tout moun pè w, sa pa fè de ou, sa pa fè valè oubyen pa fè onè. Ni pou mennaj ou, mari w, fiyanse w, ni pou ou menm. So li pi bon lè moun yo konnen w se yon moun ki trè de byen, madanm gon fi la pitit, moun de byen, moun sivilize. Lè m di w sa, monchè, m apresye ti dam sa, misye fè yon bon chwa. Se sa w bezwen tande pou moun ap di, se sa nèg ou an ta renmen tande moun ap di de fi sa l chwazi an. L ap di monchè, ou gen nan gwo lo, ou gen nan loto menn. Krèm dam ou gen nan men w la, ou krèm fi ou gen nan men w la wi. Ou bon nan loto monchè, paske ou gade dam nan respektyez, fi an clean, li konn abiye, fi an janti, ou ka wè se yon moun ki edike, paske lè moun nan ap pale avè w, ou wè se yon moun kòmsi, se yon moun ki enstwi. Ou konprann? So, lè moun lòt di sa, lè moun ap di sa de madanm ou, de mennaj ou, de fiyanse w, monchè, ou santi w ou ozanj. Paske tout moun ta renmen moun fè elòj pou moun ke chwazi, tout moun ta renmen, menm si li konnen chwa l fè a, li konnen l fè yon bon chwa, men lè yon moun fè sa, se kòmsi moun konvenk li plis, fè l santi asire l, fè l plis konvenk, fè l santi ke li te fè yon bon chwa. Se sa fè nou gen enterè, ou konprann, montre moun yo respè non sèlman devan zanmi yo, devan fanmi yo, devan timoun yo, men sitou montre respè lè yo zanmi an vin lakay li, fason w resevwa l, epi pandan w ap resevwa l, w ap respekte l, epi w ap ba l limit li tou, ou konprann? E tout sa, tankou m di w pa ta renmen nan zanmi an pale avèk mari w oubyen fiyanse w a de. Si w santi zanmi sa pran move chemen e ke w pa renmen wè e relasyon sa pa pwofitab pou mari w, pou fiyanse w, ou ka eseye redui, ou konprann, chita pale avè l epi redui rankont yo de fason pwofesyonèl san ke moun nan pa menm santi sa, ke w ap eseye ekate yo, men w ka fè sa de fason trè teknik pou moun pa menm, pou moun, lòt moun nan, pou zanmi l pa reyalize ke ou pa tolere l. So li enpòtan pou nou veye sou sa. Lòt bagay ankò nou te kab toujou di gason renmen, gason renmen santi ke w kwè nan li. Vle di menm lè l nan yon sitiyasyon difisil, ou montre l ke non sèlman pandan w ap ankouraje l, men l bezwen pou menm si w pa ta kwè, men montre l ke w kwè. Menm si w ta gen ti dout ke l ap difisil pou li simonte pwoblèm ke l ap simonte nan moman an, men montre l ke ou kwè ke l kapab, ou kwè ke l ap jwenn solisyon an. Paske nan la majorite dè ka, youn nan bagay ki kreye anpil, anpil, anpil pwoblèm nan relasyon, e mwen m ap pale de fanmi ayisyèn, se paske tou senpleman, se avèk fanmi ayisyèn mwen ye, se avèk gason ayisyen, fi ayisyèn mwen abitye, so m ap toujou di fanmi ayisyèn yo. Espesyalman medam ayisyèn yo. Youn nan bagay ke yo gen, se ke you need to treat a man like a man because he's a man. Ok? So, piske se gason li ye, trete l. Se pa yon son, se pa yon nephew, se pa yon bebe, c'est un homme. Let him be a man. So, pandan w ap sipòte l, pandan w ap ankouraje l, but still, let him be a man. Paske he's a man. So, lè w ap moun nan w ap fè let him be a man nan sans ke w ap ankouraje l pou li, ou konn ta toujou ba l konsèy, ou konn ta toujou sipòte l, men toujou kite li menm, li eseye pou l pran desizyon ki pral pèmèt ke li soti nan sitiyasyon difisil ke li ye, paske ou te montre l ou kwè nan li, ou te montre ke ou konnen l ka reyisi, ou te montre l ke li ka rezoud pwoblèm oubyen sitiyasyon, soti nan sa li ye nan moman an. Epi pafwa tou ou bezwen fè fason pou kapab eseye sedwi moun nan, ke nan fason w ap fè kè l kontan, nan fason ke w ap, I mean, montre l ke, kòmsi atire atansyon l. Nan fason ke w ap atire atansyon l, nan fason ke w ap aji avè l, sa vle di nan fason w ap sedwi l lan, se, pa egzanp, fè moun nan kontan, li gen tandans, ou konnen ki kwafi li renmen, gon jan w fè cheve w li renmen, gon jan, gon rad ou konnen li, lè w mete l, li renmen rad sa a. Ou konprann? Espesyalman lè w santi moun nan yon ti jan, you know, ou santi yon ti breakdown, so ou do something just to get his attention. Bon, sa m di w lan, ou konn ta mete ti wòb sa, ou konnen, gon jan chak lè w penyen, di w cheri m renmen lè w fè cheve w konsa. Men lè w pran koup sa, li fè w vrèman byen. Ou di mwen, depi w mete koulè ble, se kòmsi m ta di w se koulè sa, m santi w ta mete chak jou. M renmen lè w mete wòb sa, outfit sa, monchè, se bagay serye. So, li enpòtan pou nou ankouraje moun nan, pou fè l santi, pou gen atansyon l, pou sedwi li nan yon sans, paske sa mete chalè. Ou konprann sa m di w lan, ou agase moun nan nan yon sans, ou mete chalè, paske m toujou di nou sa ke relasyon, feeling, sa w rele lanmou ou gen pou moun nan, se tankou m ta konsi se tankou plant. So, ou gon ti plant, ou gon yon grenn, ou mete l nan tè, li bezwen swen. Li bezwen pou make sure ke l pa gen pikan otou li. Li bezwen pa gen gwo wòch sou li pou l ka jwenn chans pou l grandi. Aprè sa, li bezwen yon ti solèy, li bezwen yon ti dlo pou, oubyen lapui, m pa konnen, pou wouze l, pou plant lan kab grandi, pou l kab pote yon, non sèlman yon bèl gwo plant, yon bèl pyebwa, men sitou pou l pote fwi. Se konsa lanmou ye, se konsa santiman ye. Sa vle di, nou bezwen jan distwa sa, se pa paske nou, ou pa, ou santi w, sa retire nan grandè damou, sa pa retire anyen, se nan fò gran fanm ke w ye a, oubyen gran gason ke w ye a, men li fè montre ke ou se yon fanm ki gen matirite, ou se yon fanm ki konn kijan pou l jere fwaye, ou se yon fanm kòmsi gason ka fè w konfyans. So, se sa fè w bezwen awoze plant lan, se nan konpòteman w, se nan reponn a atant moun nan, a atant konjwen, patenè w la, se la ou pral montre ke w gen matirite pou jere relasyon, e sa pral fè moun nan santi ki kapasite ou genyen, ki pou pèmèt li menm pou l kòmanse ap fè plan, plan d'avenir avèk ou, pou l kòmanse ap fè plan ki how far li ka ale avè w. Konprann sa m di w? So li enpòtan pou nou jere istwa sa yo. Se sa fè m ap ankouraje nou. E si m ban nou garanti, si nou aplike, si nou aplike tout sa m di nou la, monchè, m ap ban nou garanti, e gen, e si nou mete an pratik, nou ka wè anpil chanjman ki fèt nan relasyon ke nou gen avèk konjwen nou, nan relasyon ke nou gen avèk patnè nou, nan relasyon nou gen avèk boyfriend, girlfriend, mari, e fiyanse, jan w ta vle rele l, kèlkeswa plas moun nan okipe nan vi w lan, w ap wè kisa, men moun ki fè kè w bat lan, depi w reponn a expectation, se sa k pral fè l atache avè w, e se sa k ap fè l fè w konfyans, se sa k ap fè tou li gen kòmsi plis konfidans, plis konfyans pou l avanse ansanm avèk ou. N ap pran yon short pause, epi n ap retounen nan kèlke segonn pou nou, m swete tout moun te konprann pati sa a, e pati expectation pou fi, expectation pou gason, e m panse ke nou rete sèlman yon lòt 10 minit. Nan 10 minit, m ka toujou antame oubyen pran kesyon pou lòt pati an ki se, kisa moun poze kesyon yo te poze m sou kesyon, I mean, diferan tip de date lan. So, n ap pran ti poz e n ap tounen nan kèlke segonn. Sa nou te kab rele tout sa atant yon gason, nou site atant yon fi. So, kounye a la, m toujou, n ap pral aranje nou pou kite, apre emisyon yo, yon 5 minit pou kapab reponn kesyon yo, paske kesyon yo vin anpil nan men m la. Gen kesyon depi semèn dènyè ke m pa t reponn. So, m pral wè kòman, kijan m pral fè pou n, ofirammezi pou nou reponn kèlke kesyon, menm si yo pa ta gen vrèman gen rapò avèk sijè ke n ap devlope, paske kesyon toujou vini apre emisyon yo. Tankou m sot di nou, nou sot fè rezime de tout sa nou ta espere youn de lòt. So, m panse kounye a la nou kab aranje nou, ou menm ki fi, ou menm ki gason, ou menm ki nan yon relasyon e ke ou ta renmen relasyon mache pi byen, m panse si w kòmanse pa aplike kèlke konsèy ke nou ba ou an, ou ka pral wè diferans ki genyen nan relasyon lan, paske an reyalite, moun pa janm fin aprann, moun pa janm fin konnen, tou senpleman se au jour le jour, w ap aprann, w ap ogmante konesans ou, epi n ap echanje ide yo. Pou kesyon, I mean, m swete ke nou konprann e ke nou klè e ke nou fini avèk kesyon kisa nou ta espere. Nou menm nou ka toujou rele m oubyen nou ka toujou ekri m. Si gen bagay ke nou bliye, nou pa mete, ou menm ou ka toujou ajoute l. Donk, m ap twò kontan pou m repete l oubyen pou nou tounen sou li. Nou t ap pale de kesyon mwen te resevwa pou semèn dènyè, m ap pran yon kesyon ki deja sanse yon sijè ki ta mande pou deba. But m ka toujou site kèlke tip de date. E, pa egzanp, gen yon moun ki di mwen, why li te, I mean, toutan se, èske se sèl al nan restoran ki se yon date? Tou depan de ki nan nivo relasyon w ye avèk moun nan. Gon ki, si se yon beginning, restoran se t ap best kote pou ale nan date. Si se premye, dezyèm date, I mean, lè n ap di date, n ap pale ti randevou. Sa vle di, gen moun ki mande mwen pou mwen pale de kantite, I mean, ki lòt randevou, ki lòt tip de randevou ke moun ka gen, apa randevou de restoran. M ap di nou ke gen tout kalite date ke moun ka fè, oubyen ka toujou eseye an koup, sa pral depann nan ki nivo relasyon w ye avèk moun nan. Pa egzanp, apa de restoran, ou ka ale nan yon pak. Sa se yon tip de date. Pou ale nan pak, tankou m sonje o kòmansman de emisyon nou te pale de kèlke date, nou te ba w ki gen yon seri de teni, tou depan de date lan, ou ka pran. Ou kapab ale envite moun nan nan yon date tou, si se jou off nou, nou ka ale nan yon picnic date. Picnic date se ale nan yon kote, ou konprann, li ka toujou nan pak, li ka toujou nan espas kote kòmsi moun rekreyatif, espas yo, kote ke ou ka chita, ou vini, ou pote yon ti snack, ou konprann, nou vini avèk liv, epi nou chita gendwa nan pak, kote gon bèl gazon, epi nou chita la, ou konprann. Epi nou pase tan ansanm, si nou fè penti, Si w fè kouti, si nou fè, gon seri de bagay si nou fè yo, nou ka vin eseye travo manyèl ke nou fè yo ansanm. Ok? So, nou bezwen konnen tip de, sa se youn nan yon tip de date. Ale nan mache nan park lan, ale nan park lan tou, pa egzanp, ou take a walk date. Like, tankou ou ka mache ansanm avèk moun nan, nou al nan park, nou fè yon ti flannen nan park. Gen kote tou ou ka ale, walk date tou ou ka ale bò lamè. Pa egzanp, si w rete nan zòn kote ki gen bò lamè, ki gen, you know, nou mache, nou mache nan sab la, nou jwe, nou kouri youn dèyè lòt. You know, there's like so many things. Gen ki pa fòseman fòk se yon date ki ale nan, fòk se nan restoran. Nou gen dwa ale tou elegant date, ou gen dwa chwazi yon kote n abiye, nou fancy, nou ka abiye kòmsi pou tout kòb nou, nèg la kostime, n ale nan yon gwo festen. Sa se yon date elegans, n ale oubyen nan yon restoran five star, kote nou chita, n abiye pou tout kòb nou, epi n al nan date. Tout sa yo se date. Ou ka ale tou, li pa oblije kòmsi like regular restaurant oubyen fast food, men ou ka abiye jis pou nou ka abiye, pou ka like wè prestans moun ou, ou wè moun nan wè prestans ou, jan nou parèt look good. Nou ka ale nan dance date tou, gen plas kote yo fè mizik, ou ale ou danse, nou bay blag, you know, ou aprann kèk dans, you know, si w pa konn, mwen menm pa egzanp la, m se yon moun, mwen si m ap make pa pou la, salsa, merengue, cha cha cha, Spanish, te mennen nan te Pòtoriko la, m p ap ba w manti, m te depoze, ou konprann? So, m aprann, ou konprann? Gen, pafwa tou, nou ka òganize date, ou ka rele double date. Double date, se kòmsi m ta di w gon lòt zanmi, ou konprann? Ou ap, ou fè, nou òganize couple date, ou konprann? Nou pran plizyè couples, epi nou sòti ansanm. You know, sa konn, you know, aprann youn de lòt nan konpòteman nou, nan ale avèk, ou pale avèk lòt couple, nou k ap chita, sa konn, I mean, make relasyon lan vin stronger, make relasyon lan kòmsi vin pi fèm, pi fò. Pa egzanp, espesyalman si w gon moun ki shy, ann di ke, I mean, patnè w la se yon moun ki timid, men nan lè ou, li kòmsi li toujou pa renmen ale an premye piblik oubyen yon bagay konsa, men nou ka kòmanse pa youn oubyen de couple, nou ka kòmanse de, nou envite de twa couple, n al nan date, nou konn al yon kote, nou chita, nou relax, you know. So sa se yon lòt tip de date. Ou konprann? Sa vle di, ale, nou gen dwa ale tou nan kèk, kòmsi nan sans lè w envite yon lòt couple, sa li yon ti jan fè moun nan gen plis konfidans. E tanzantan w kapab toujou ap gwosi nonb lan. Si w ta ale avèk yon gwoup, ou konprann sa m di w lan, ou gen dwa ale avèk yon koup, aprè sa w ale a de lòt koup, aprè sa w gen dwa ale avèk twa lòt koup, tankou, oubyen si se pou anivèsè moun nan, lè w abitye sòti avè l a plizyè lòt koup, e li ranfòse nou youn, non sèlman ranfòse lòt, epi si pou moman moun nan nan espesyal, pa egzanp, tankou ta gen anivèsè moun nan, sa ou ka toujou ka fè yon surprise date. Ou konprann sa m di w lan, w al sipòte yo, yo envite w nan yon fèt, nan yon pwogram, epi w ale avèk moun nan, se yon fason pou sosyalize kò pou nou, relasyon nou an. Nou sosyalize nou tou nan yon sans ki toujou ankò pou ranfòse relasyon nou an tou. Ou konprann? Paske nou pa renmen an kachèt, ou pa gen fi moun nan men w, ou pa gen gason moun nan men w, so why not going out? Ou konprann? Gen make-up date tou. Make-up date se pa egzanp, m te gen yon ti bouch long, ou wè sa m di w lan, e bagay yo pa t ale twò byen. Mentnan, another way pou di w sorry about what happened. So, ou ka toujou fè yon make-up date, nou rankontre, you know, lè m di make-up date la, so it's like a forgiveness date. An di m te gen yon ti pwoblèm, bagay lan, ou te fè moun nan fache, moun nan te fè w fache, epi ou chwazi pou fè yon ti rankont avè l, sòti pou just pou korije sa k te pase a. Nou ka pale nan al pran lunch ansanm, sa se yon, wi, se, oubyen al pran breakfast ansanm, se yon lòt date. Ou konprann? So gen, menm lè se al restoran, al manje, but like different time, you know, sa pral pèmèt ou konn moun ou pi byen, paske a chak fwa nou sòti, a chak fwa nou rankontre, sa ban nou plis okazyon pou nou pale, pou nou youn konn lòt pi byen chak jou. Pafwa moun nan konn nan kay la avè w, you don't know this person. Li like a complete stranger for you. Se lè w rive ou pral wè real moun nan. Se sa fè w bezwen wè moun nan tout lè. Ou bezwen sòti avè l le maten, granm maten. Ou bezwen wè moun nan au cours de la journée, li se yon lòt moun. Ou bezwen wè moun nan tou, gen moun ki trè sezonal. Ou konprann sa m di w lan? Li lajounen, le maten, l son moun. Paske gen moun nan li pa matinal ditou, le maten lè li fèk leve li se akaryat. Gen moun tou depi w wè dòmi nan zye l, li vin yon ti jan degoutan paske li son moun ki renmen dòmi bonè. Sa vle di ou bezwen konnen se konsa ou pral aprann konn moun nan, se chak lè w soti avè l nan diferan lè, nan diferan, I mean, okazyon, nan diferan sa n ka rele date lan, ou konprann? Se sa ou pral konn sa moun nan renmen. Pa egzanp, si w konnen moun nan renmen spò, ou ka envite l nan sport date. Pa egzanp, tèl ekip pral jwe, epi ou envite moun nan pou l al nan gade match la avè w. E lè sa n ap bay opinyon nou, ou konprann sa m di w lan? So gen tout kalite fason ou ka date yon moun, ou konprann? Konsa tou gen ti kote nou de, nou ka fè yon ti dine o chandèl, nou pa bezwen fòk se sòti pou nou sòti nan lari, ou ka set up a table for two inside your living room, inside your dining room, epi nou set up the table for two, nou etenn limyè, nou met ti chandèl nou, ou konprann, nou fè candle date. So just for you. You don't have to be boyfriend or girlfriend to do it. Anybody can do it as long you can meet somewhere. Nou ka fè l. Ou ka envite l lakay ou, ou fè yon candle date. You turn off the light and nou turn on the candle. That make it so romantic. You know, you only toi et moi, jan moun yo di an. This is another date that nou p ap spend. Nou pa spend too much money, nou pa dan need to go out. We just like you can dress and you just, nou abiye, epi nou di date. So, about date, m swete ke m reponn kesyon moun sa ki t ap pale de date. M ba w prè de 10, 12 kalite date ke ou kab chwazi. Si w santi fason w ap date lan, li feel, ou feel a little, ta rete, li yon ti jan boring. So, that's another way ou ka make it more fun. Ou gen date. Konsa tou m ka gen travel date. Travel date, se kòm nou prale nan, pa egzanp, gen misyon, oubyen nou prale nan lòt zòn, oubyen nou fè road trip, you know, nou ka soti la, nou di nou pral Miami, nou soti Orlando, nou pral Miami, nou fè yon road trip date. So like that, we spend the whole day. Se la w pral wè lè moun nan bon moun, lè moun ap fè l fache. Paske gen moun nan se toujou bon ti figi al moutre w, ou pa janm wè figi sovaj la. So, gon lè w bezwen wè figi kote lè moun nan fache a. So, nou gen enterè pou nou fè tout kalite date. Gen plizyè mwayen pou m kapab reponn kesyon avèk moun sa a ki te poze m kesyon, ki mande m èske se sèlman ale nan yon restoran ki date. Gen tèlman gen mwayen, gen lòt date. E ou ka toujou ap manje, men li pa fòseman pral nan restoran. Donk, kòm si nou ka fè candle date la, nou ka fè date la stay at home date, ki se rete lakay ou pou fè yon date nan ti dine o chandèl nou. Ok? So, m konnen lè a gentan fini nan men mwen. Si gen kesyon, nou ka toujou pote lòt kesyon, m ap eseye wè chak jou si m ka bay yon ti definisyon, yon ti repons avèk kesyon yo. Omwen n ap toujou kite yon 5 minit pou nou bay repons a kesyon yo. E sa pèmèt ke m satisfè tout moun. Si tout moun kontan, si tout moun satisfè, m ap di w mèsi paske w t ap koute m. Pa bliye se zanmi pa w, Dalila Richardson, oubyen si w pa vle di Dalila Richardson, ou ka toujou tcheke m sou Facebook oubyen Instagram ki se nan D-Love. Nan TikTok la se D-Love on Facebook. So, m ap mande nou ankouraje al sou chanèl la, pataje kòm w abitye fè l deja, ankouraje moun, you know, tande, paske pa kenbe tout pou kont ou. M swete ke w aprann, e nan sa w aprann nan, w ap share li. Le sèl mwayen pou share sa w pran, se lè non sèlman w aplike yo avèk konjwen w, men sitou, se lè w pataje videyo nou yo, lè w moute sou chanèl la, epi lè w moute sou radyo a tou, pou rele, pou poze kesyon. M swete nou pase yon bòn semèn. Mwen renmen nou. Ciao, ciao. À lundi prochain. Bye bye. DVTV, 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 Daily Blessings TV.